Gade yon vyann bwa yo di pa kouri. Ki koulè jòn sa ye? Se sa. Se sa yo di w la, men yo, men yo. Non, mwen si mwen te santi m pa t ap. Pa t pran sant yo? Ki kote w konn vann? Gade la, se yon pakèt vyann y ap sezi nan minit ke n ap pale a la. Nan moman an, anpil vyann yo mare yo nan rad sou pretèks ke se rad ke y ap transpòte. Gade, anpil vyann. De jèn gason sa yo, se ta yo menm, yo ta la, men nou pa mèt vyann nan. Donk, mesye. E la, se mèt vyann sa. Prè de 5 panye, 5 panye vyann sot achte. Non, vyann nan se ke depi avan, kota la te fèmen, m te achte bèf yo nan men panyòl yo. Pandan m achte yo nan men y, kounye a yo vin fèmen. M pa gentan soti avè yo, yo te mete yo nan lebèl pou mwen. Se ti peswa moun m pran kredi, ti lajan moun pral enterè pou m avwa lavi, m oblije m pa ka kite vyann nan m pran m soti ansanm avè l. Men, sa gen plis ke 2 mwa, poukisa vyann yo ki a tout sant sa la, ou oblije al pran yo pou vann Ayiti? M te deja achte yo. M te gentan achte yo depi avan pon an te fèmen, se tou fre bèf yo te ye, se ti yo ti yo nan Matadèl la. Men poukisa malgre ou wè yo pouri ou vin avè yo kanmenm? Non, si yo te pouri m pa t ap janm vin avè yo. Alò yo gen sant, men yo pouri la, yo gen sant. Men sa, men sa, sa sa ye? Sa sa ye? Gade yon vyann bwa yo di pa pouri. Ki koulè jòn sa ye? Se sa. Se sa yo di w la, men yo, men yo. Non, mwen si m te santi m pa t ap. Pa t pran sant yo? Ki kote w konn vann? Nan ki mache? Men la machann panye ki te sou tèt ou a, vyann yo pouri. Nan ki mache w konn vann madam? Nan ki mache w konn vann? Pale avè nou. Mesye sa yo. Vwala, se anpil vyann, 5 panye vyann, 5 panye vyann santi. N ap gade yo la. Vyann yo ki deja pèdi koulè yo. Nou kapab wè men vyann ayisyen al achte an Repiblik Dominikèn 2020. Ebyen polisye yo avèk ajan. Donk yo arete ebyen mesye sila yo ki te avèk vyann nan. Ki koulè vyann sa ye ke machann nan li menm sezi yo nan men te ap fè pase pou vin tout sa yo se vyann, tout sa yo se vyann, 5 panye vyann ke moun yo yo menm yo sot achte. Bon, sa e manje a pito wen ye. Mwen pa konnen m konnen, mwen sa achte m achte. Depi avan pon an fèmen m gen ti machandiz an mande pou yo fèmen yo. Yo fèmen yo. Fò m ay pran yo mezanmi. Se lajan, ti lajan fò ede m pran pou m avwa lavi. M achte bèf yo andedan panyòl tou vivan yo tiye yo. Lè m leve pou m ay pran yo, yo fèmen pon an. Dèske yo fèmen, mwen m pa ka fè anyen, mwen m pase pa raje m ay bwè yo paske timoun an m ap pran ak grangou, nou pa ka sipòte. M gen 8 timoun pou m bay bwè, pou m bay manje. Donk ou te ka atann a pou tiye bèf la. Men madam, èske ou pa t konnen yo pa dakò moun sòti anndan a machandiz? Ou pa t konnen? Hein? Èske ou pa t konnen yo? E èske m ka kite lafen tiye timoun an yo tou? 8 piti m gen san papa yo, papa yo mouri wi. Men èske kounye a tou ou kapab pran yon de vyann ki deja santi grate pou w vin vann avèk Ayisyen parèy ou? Chèf la, vyann nan pa santi, vyann nan se nan glas li te ye. Tout moun konnen depi vyann nan fè yon kantite tan nan glas, fò li vin gen movèz odè. Pase menm nou menm, menm nou mouri, kan y fon lè, nou tout santi. Se pa vyann nan. Sa di madam ou fyè paske w sot antre achte debri sa nan Repiblik Dominikèn? Mwen, non, mwen m t achte vyann nan. Non, vyann nan gen 2 mwa depi m achte l wi. Se bèf, bèf vivan m t achte wi. M tiye yo wi. Lè m soti, lè mwen m pa janm, mwen, tout moun ki la ou mèt mande dwanye yo pran m pa janm konn sot ak vyann santi non. Men ki kote mache kote w pase pou al dèyè vyann sa? Paske w konnen yo pa dakò moun antre anndan. Non, se nan Nebèl yo te ye. Dèske yo vin fèmen fwontyè anwo nou, nou pa ka pase pran yo, yo mete yo nan glas pou nou. Nou kounye a la nou rantre n ay pran yo. Alò, olye n al dèyè vyann santi sa. Chèf la, si se te yon vyann santi te ye, nou te ka sipòte l. Men madam, ou konnen sa w fè a, yo ka ba w prizon. Enben chèf la, pou yo ban mwen prizon, y ap pran ni mete ni mwen ni timoun yo nan prizon, paske m pa ka kite lafen tiye m ak timoun yo. M pa gen jaden, m pa gen anyen. Se ti lajan fon eda moun m ap pran pou m avwa lavi. Madam pou sa w fyè de konsa? M fyè de sa cheri paske se pa vòlè m vòlè. Ou fyè pou vyann santi sa w rantre pran la, kò n ap imilye w lòt bò a la, ou santi w fyè? E pa imilye y ap imilye m, se achte m t achte l. M t achte l pou bèl. E pa kaka l te ye, se bèf vivan l te ye. Olye w t al pran vyann sa yo lòt bò a, pa t panse w te ka vann 2 sachè dlo l t ap pi bon pou ou? E si m te deja gen yo? E Men yo pa bon. Hein? Men yo pa bon. M te deja gen vyann nan, e kòman yo fè pa bon? Sa vyann nan gen, nan glas li te ye. M te deja achte vyann nan, vyann nan gen, depi anvan pon an fèmen m te deja achte bèf yo wi, se bèf tiye m achte nan Matadèl wi. Madam, èske w panse, èske w panse Dominiken an li menm l ap manje vyann sa yo pandan l ap vann nou? Wi, i manje, paske se yo, yo i manje. Wi, mwen se yo m konn vann anndan. Yo, Dominiken yo tiye bèf la. Sa se pou Dominiken manje sa? Non, yo pa manje. Sezi. Paske machandiz sa yo deja kontamine, deja pouri, 5 panye vyann bèf ki deja tonbe an pouriti. Donk yo ap degaje odè. Vwala, donk sa yo se machandiz. E n ap gade la yo se yon lòt pilye machandiz ke yo sezi. Vwala, se Enfo Fyab. Lòt lo machandiz e vis delege a ki nan espas lan la, mesye Harold Joseph, ebyen ki la nan tèt kole ansanm avèk, tèt kole avèk e ajan dwanye e polisye a, ebyen yo deja sezi lo machandiz sila yo n ap gade la zanmi entènot, pami yo 5 panye vyann santi sa yo ki dam sa a sot ap rakonte li sot avè yo an Repiblik Dominikèn. E fòk nou soulinye pou ou, li fè yon taktik, li mete rad, li mete yo nan mitan rad yo, yon fason pou pa, ou menm w ap panse se rad ke y ap travèse avèk yo, e poutan se konplètman vyann ki ladan yo. 3 panye vyann. Ajan dwanye yo menm ki verifye epi ki wè se vyann ke y ap. Gade la, se yon pakèt vyann ke y ap sezi nan minit ke n ap pale a la. Nan moman an, anpil vyann yo mare yo nan rad sou pretèks ke se rad ke y ap transpòte. Gade, anpil vyann. Alò, de jèn gason sa yo, se ta yo menm, yo la, men vyann nan pa mèt vyann nan. Donk, mesye. E la, se mèt vyann sa. Prè 5 panye, 5 panye vyann sot achte. Non, vyann nan se ke depi avan Kotal la te fèmen, m t achte bèf yo nan man panyòl yo. Pandan m achte yo nan man y, kounye a yo vin fèmen. M pa gentan soti avè yo, yo te mete yo nan de bèl pou mwen. Se ti peswa moun pran kredi, ti lajan moun pral enterè pou m avwa lavi, m oblije m pa ka kite vyann nan m pran m soti ansanm avè l. Men, sa gen plis ke 2 mwa, poukisa vyann yo a tout sòt sa la, ou oblije al pran yo pou vin vann Ayiti? M te deja achte yo. M te gentan achte yo depi avan pon an te fèmen, se tou fre bèf yo te ye, se ti yo tiye yo nan Matadèl la. Men poukisa malgre ou wè yo pouri ou vin avè yo kanmenm? Non, si yo te pouri m pa t ap janm.